Sa k ap fèt, sa k ap fèt, ou sou chanèl pa w la, Tris Promo. Nan videyo jodi a, nou pote pou ou 5 jèn trapè ki rèd. Si yo kontinye frape e mete plis disiplin nan sa y ap fè a, nou panse y ap rive lwen. San m pa fè ou tann twòp, ann al nan videyo a. An senkyèm pozisyon, nou gen Jiji 4.45. Misye gen yon vibe anraje. Li sòti mete pye w atè feat Bourik de Latalay pou bay repons ak trak Izo a. Nan kòmantè yo, anpil moun ap di ke misye rèd, men yo panse l se bandi. Misye s on jèn atis, ann fon ti tande vibe la. Moun nou vin touye lè w tande n met pye n atè. Nan men lari gon 15 AR. Full otomatik lè n peze gachèt pa manke bal pa den depe chajè. Fè siy de lakwa avan krim. Anfas Sent Bènadèt m ap pran vi w. Si m pa tounen konnen m mouri. Men chèf la ban m. An katriyèm pozisyon, nou gen Loco Die. M te gen chans tande misye premye fwa sou TikTok. Vibe anraje. Anpil kòmantè pozitif. Anpil moun fè TikTok ak track li ki sòti ki se I Don't Care. Listen. Ou kite m pou lajan m pa genyen, I don't care. M ba w randevou pa vini, I don't care. Pède m tande w fiyanse, I don't care. Ou gen viza Etazini, I don't care. Prezidan mouri tout bon vre, I don't care. Minis lan tou ranplase. An twazyèm pozisyon nou gen King Street aka Tèt Kale, jèn sa a ki vini ak on nouvo vibe, vwa misye bon. Ann fon ti gade ansanm dènye track li ki sòti ki se Tèt Kale Pull Up. Polo fake, I just want the money, m pa gen tan pou m hate. A chak sa ke m viv fò ke m note. Edès pou mwen, son mo dokazyon. A chak kritik fò ka wose. Holla, men King Street, an pa ka fè game nan pa fòse. Oh sorry, m pa pi kò pou lezi. An dezyèm pozisyon nou gen Jamal Joker, jèn sa a ki fè pati de New Wave. M tande l sou plizyè track ak gwoup li, li toujou pase rèd. Rete pou l pwouve l plis an solo. Ann fon ti gade. Pete tèt kòlèg yo plen kou bal. Cheri frenal met tèt li sou bouda l. Bwè kleren nan kann tout sa k ap aji mal. Pa moute n ka fizo san vize bal moute n a vizo nan grann nou li sanse. Non non n pa bezwen jile e sanse n pa rese lè n pase 3000 mwa san blese. Yo bèy ak bag nan yo sa ak salòp. Premye pozisyon nou gen Bourik de Latalay. M te fè konesans ak jèn sa a nan yon freestyle kay Tripotay. Misye gen yon enèji anraje, vibe serye. M panse si misye rete fokis, kontinye lage track, e l ap rive sou plis moun ke jan l kòmanse la. Ann tande l sou mizik Mete pye w atè a. Fòk si yon moun fwa tout kòb nou nan men nou, nou pa gaspiye nou tire men manman nou. Hein, bon sa m pa ka pa nan men nou, gade kijan m pral mete plezi nan men nou. San manman, san papa, wi, bourik pran game pou kò l. Pa pran son sou pa ka la pou n pa fè bri sou mò. Jij. Se te 5 trapè sa yo nou te pote pou ou. M konnen chaje lòt jèn ki gen vibe, chaje lòt trapè ki chaje talan. Kite non youn nan kòmantè a epi m pral tande l, maybe m ka mete l nan next video ke m ap fè. Si w nouvo sou chanèl la, pa kite l san w pa abòne, like, kòmante epi pataje video sa a bay fanmi w, zanmi w pou travay la ka rive pi lwen. Se meyè fason ou ka ba nou sipò a. Epi pa bliye klike sou ti klòch la pou w ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.